Vwayaje al tout kote, yo wè kòman peyi fèt, yo wè, yo wè, yo wè, yo rewè ankò. Bon, mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, èske gon bagay kache dèyè sa? Èske vrèman se konsyans yo pa genyen? Oubyen èske gon sekrè, gon bagay kache ke yo pa ka di? Paske m sonje lè Jovenel te sou pouvwa, kote ke li di konsa, ede l priye, paske gen bagay li pa ka pataje, men chay la lou. Mwen m ap mande, èske se yon chaj konsa ke lidè yo yo menm y ap pote ki fè ke yo pa ka pataje sa ansanm avèk nou, men se kou nan antre, kwè pwovèb kreyòl la di, se kou pran, kou la ou pran, kou, se kou. Kolo pran, pa kolo pran? Se kou pran w konnen. Bon, se kou pran w konnen, vwala, se kou pran w konnen. Se kou pran w konnen. Paske ou konn wè moun nan, m te kapab di nan kanpay li, li avèk yon vivasite, men sa l pral fè, men sa l pral fè. Epi kou l rive, ou wè l slow down. Kou l rive anlè a, tout moun ap tann li rive anlè a, tout moun ba l push pou l rive anlè a. Gade, si yon moun vle monte e ke l ta renmen pataje yon bagay, voye demand lan pou mwen, m ta renmen tande avi w tou, paske sa n ap pale, n ap pale de peyi nou. Sa n ap pale, n ap pale de kòman nou santi nou. Paske, menm jan gen lòt nasyon ki vrèman fyè pou yo pale de peyi yo, yo vrèman fyè pou yo montre de zandwa nan peyi yo, kankou y ap envite yo. Mwen, m konn gen de kowòkè k ap envite m nan peyi yo, Filipino yo, y ap envite m nan peyi yo, Chinwa yo konn envite m nan peyi yo, Spanish people yo konn envite m nan peyi yo. Men pandan se tan, mwen m pa ka di, bon, Afriken yo tou konn envite m nan peyi yo. Mwen m pa ka di ke m ka envite yo nan peyi m, poukisa? Paske m konnen ke there's no way ki kote m pral pase. Èske w konprann? Pa kont, moun sa yo gentan konnen peyi w la gon kriz. Ou vin santi w wont. Exactement, yo konnen, yo enfòme, yo branche. Yo wè sa k ap pase. Yo branche, yo branche plis ke ou. Se yon bagay terib pou sa. Yo branche plis ke ou, paske mwen menm, nan domèn mwen travay, mwen rankontre avèk plizyè moun, e m pale avèk moun anpil. Depi sèlman m mande w ki kote w sòti. Li di, "Where you from?" Depi l di, "Where you from?" Epi w jis di ki kote w sòti a, bon, li tou ouvri chapit malediksyon an nan figi w, pa! "Oh, I'm so sorry about your country." Sa konn fè m mal. Premyèman, sa fè m mal. Dezyèmman, sa enève m. M gon raj. Of course, w ap santi w konsa. Yeah, m santi m enève lè moun nan ap di, "Oh, I heard about your country. What's going on in your country? Oh my God, oh my God, oh," li tande sa k pase nan peyi a, li tande tout bagay k ap pase nan peyi, epi li kòmanse ap site ba ou, li kòmanse ap site, li kòmanse ap site, oh! And sometimes, most, gen anpil nan nou, lè yo mande nou kote n soti, or where you from, ki kote ou pa menm vle di, paske yo gentan gon lapèn sou yo. Because m tande sa k ap pase lakay ou. Moun ki vle monte, monte, monte. Sa fè m mal. E nou kapab moute live la, moun k ap tapote, moun k ap share live la. Ou kapab moute. Li trè enpòtan jounen jodi a. Voye envitasyon pou mwen, ok? Li trè enpòtan jodi a pou nou pale de sa k ap pase nan peyi nou. E etanke yon òm de Dye, etanke pastè, mwen vle chanjman pou peyi Dayiti. Mwen vle gon inyon. Mwen vle nou jwenn yon solisyon. Li lè, li tan pou chanjman an fèt. E n ap gade, nou wè sa k ap pase nan peyi nou. Nou wè kijan sitiyasyon an ye. Gen anpil manman ki pa ka voye pitit yo lekòl. Gen anpil timoun ki pa ka manje. Yo nan grangou, yo nan mizè. Paran pa ka al nan mache akoz pwoblèm, kriz ki anndan peyi a. Mesye, nou mande lapè. Nou mande lapè pou peyi Dayiti. Chak jèn gason, chak adilt, chak vyeya, ann met tèt nou ansanm. Ann pote kole pou nou kapab jwenn yon solisyon pou pwoblèm peyi Dayiti. Se mwen menm avè w. Nou pa ka blèm pèsòn moun. Sa n pa renmen nou dwe chanje l. Si w pa renmen yon bagay, ou dwe kanpe, ou dwe milite. M pa vle sa. E sa k bon pou peyi m nan, se li m vle. E fò tout moun ka manje. Pou manje pa rele yon liks nan yon peyi. Mezanmi, pou nan 2026, pou manje yon liks nan yon peyi. Liks 2026, wi, men. Tout, E pa blag. 2026, si yon moun ale nan makèt, se yon liks. Se yon liks. Gon kriz ki trè difisil nan peyi a. Se yon moun manje yon krèp sale, se yon liks. Se yon moun manje yon hot dog, se yon liks. Non, paske mwen toujou, a chak ane, m fè 3 wout, 3 vwayaj an Ayiti chak ane. M ap gade, m ap wè vizaj frè m yo k ap viv. E sa k genyen yo, sa ki wo yo, sa ki ba yo, sa ki pa ka menm achte yon papita, yon pen, podyab. Yon pen a bè, yon krèp sale, yon pen a fwomaj, yon sandwich, li difisil. Paske bagay sa pa vle pale. Se sa k ap ravaje peyi a. Lè timoun nan leve konsa, l pa gen anyen nan men l. Kounye a li jwenn yon moun met nan tèt li, l ap ba w zam. Pou di a timoun sa pral pran lari. L ap manje paske se yon pen l bezwen. Pen kotidyen an l pa genyen l. L ap soufri grangou e manman l pa ka ede l. Frè l pa ka ede l. Papa l pa ka ede l. L oblije met kò l nan lari. Bon, si nou wè tout timoun yo, n ap gade anpil jèn, menm jèn wi, granmoun, menm jèn moun wè nan lari k ap mande. E si pa èspresyon pou m di mo a, ou konnen gen de grapya yo rele yo, yo rele yo kokorat. Men se pa yo k mete tèt yo la. Se nou menm. Erezman, frè Nixon k ap fè yon trè bèl travay. Trè, trè bèl travay. Si n te jwenn menm jan ansanm avèk ou, ki depi an 2005 k ap fè travay sa an Ayiti. Yeah. Trè enpòtan. Paske si m te jwenn 100 moun pou te kanpe avè m, si frè Nixon jwenn 100 moun, 1000 moun kanpe avè l, travay li a, bèl travay sa l ap fè a, li t ap ka pran plis timoun. Li pa t ap sèlman rete nan Pòtoprens lan, wi. Li t ap Gonayiv, li t ap Okap, li t ap Pòdepè, li t ap Leyogàn, li t ap Jakmèl, li t ap Petyonvil. E pa sèlman nan kote li ye a, nan zòn li ye a, kòm mwen pa konnen nan andwa ke li ye a, men li t ap touche plis moun nan peyi Dayiti, paske se yon òganizasyon li genyen. Egzakteman. Sa fè, mwen renmen. Epi plis moun tou, epi se travay tou moun yo t ap jwenn tou. Paske pa bliye, moun ki pou lave pou timoun yo, moun ki pou fè manje pou timoun yo, tout sa, tout sa ladan l. Malgre Dyaspora ede wi. Dyaspora bay anpil push ki fè anpil òganizasyon ap mache an Ayiti. Yes. Wi. Frè Nixon gon bèl objektif e li ateri. E si jwenn plis èd la ka fè plis efò. L ap fè plis toujou. Men se nou k pou ede l. Se nou k pou ba l lebra. Omega Kingdom ap ede anpil timoun nan Site Solèy. Gonayiv, Moubadòpolis. Men fò m jwenn èd nou. Se pou nou sipòte m, se pou nou back mwen up. Pou m ka fè plis travay. Paske mwen sèl. Li difisil, but ansanm nou fò. Si nou met tèt nou ansanm, n a ka fè plis travay. Kidonk, se pou nou panse pou pèp, pa panse pou tèt nou sèlman. Paske lè w genyen, w ap travay Ozetazini, ou ka achte yon plat manje, ou ka ede tèt ou, ou ka peye bil ou, ede lòt ki pa genyen yo. Si w vle beni, pi gran benediksyon w genyen, se lè w fè charite. Egzakteman. Depi w fè charite, ou p ap janm manke anyen. E ankò, nou kapab di ke Ariana vle ateri avèk vizyon sa tou. Vizyon kote ke, paske li di, gon bagay li di ki vrèman touche m, kote ke li di konsa ke li pa leve nan yon fanmi ki rich. Li pa leve nan yon fanmi ki rich. E lè l di l pa leve nan yon fanmi ki rich lan, kidonk li di ankò ke li konnen sa pèp la, e sa fè l kanpe bò pèp lan, paske li konnen kisa pèp la ap pase a, e kisa pèp la ap andire a. E ou konnen sa mete mwen nan yon deep refleksyon. Deep refleksyon ke sa mete m, m te kapab di an Ayiti, se pi fò moun ki sibi e ki konnen la soufrans. Evidaman. D'une façon ou d'une autre. D'une façon ou d'une autre ki konnen la soufrans. Si w pa konn la soufrans, e donk ou pa janm pase an Ayiti. Ke gon bagay kache, gon bagay ke nèg yo kache nou, ke nou pa konnen. Ta sanble lè yo rive anlè a, Lè yo vre anlè a nan, anwo a nan gouvènman an, ta sanble mesye yo gen yon deal ki fèt kote ke yo oblije back down. Sa vle di yo oblije fè bak. Se la m t ap tann ou an. Yeah, Se la m t ap tann ou. Yo oblije fè bak paske, tande, Ariana di konsa ke rezon ki fè ke li kanpe bò pèp la, se paske li pa leve nan yon fanmi ki rich. Men si w ap pran background mesye yo ki deja anlè nan politik lan, yo pa leve nan fanmi rich tou. Èske w konprann sa m di w la? Paske yo pa leve nan yon fanmi. Tande, yo pa leve nan yon fanmi ki rich tou. E se sa Jovenel t ap eseye fè tou. Li pa leve nan, yo pa leve nan yon fanmi ki rich. Pa gen youn ladan mesye yo ki leve nan fanmi ki rich. Yo tout soti nan yon fanmi kote ke manman yo ak papa yo t ap bat dlo pou fè. E anpil ladan yo soti nan fanmi monoparantal, kidonk swa yo leve avèk manman yo oubyen yo leve avèk papa yo. Kidonk yo konnen sa k rele lasoufrans lan. Yo konnen ki sa k rele grangou nan vant la. Yo konnen ki sa k rele, yes. Yo konnen ki sa k rele blokis lè w pral lekòl la, lè w pran kamyonèt pou w al lekòl la. Yo konnen ke estrikti peyi an, kote ke jan wout lan, manifakti, jan wout lan fèt lan, e ke se sa k konn koz blokis lan. Yo konnen l, yo viv li, yo pase ladan l. Gen ladan yo se nan lise, se nan lise yo fè lekòl yo. E genyen tou ki te nan inivèsite deta. Poukisa? Paske paran yo pa t ka peye inivèsite prive. Sètènman. Se ke yo konnen lasoufrans. Men nan lide pa m, se kisa egzakteman, gon bagay ki kache. Mwen menm se la m ale a. Gon bagay ki kache. Something wrong. Gon bagay ki kache ke yo pa vle di nou. Se kisa l ye? An se ki konsène. Se kisa l ye, eskize wi, se kisa l ye, paske lè moun nan, eskize wi, se kisa l ye, paske lè moun nan ap fè kanpay, li si tèlman detèmine, e ou wè detèminasyon nan li vrèman. Paske si w pa t wè detèminasyon nan li, ou pa t ap vote l, si w pa t wè detèminasyon nan li, si pèp la pa t wè detèminasyon nan li, pèp la pa t ap pouse l ale pou pi devan, si pèp la pa t wè detèminasyon nan li. E la pèp la pa fò a wi. Konbyen mil goud pou yon moun ta gen pou mete, pou pouse yon moun sou pouvwa? Èske w konprann? Gen yon bagay ki kache, m pa konnen ki sa l ye. Si lè yo rive sou pouvwa a, yo oblije renonse, yo oblije renonse avèk pèp la, sa yo te pwomèt pèp la, pou yo pa fè anyen. Paske gen yon dokiman, gen yon dokimantè ke m t ap gade. Genyen yon FBI ke yo te voye an Ayiti, se te yon Kanadyen. Yo voye l an Ayiti pou l te vin fòme lapolis ayisyèn. Lè yo voye dam sa a Ayiti, paske li gen anpil trik, li konn kòman pou l fòme polisye yo, kòman pou polisye yo kapab efektif. Lè yo voye l an Ayiti, li travel nòmalman, yo ba l kontra li, li siyen kontra l nòmalman, yo peye l nòmalman, paske dayè depi yo di w kontra, yo peye w. Yo tou ba w kòb ou, kòb ou nan men w, epi w ap fè travay la. Enben, ki sa k pase? Nenpòt lè m tonbe sou videyo sa, m ap pran l pou m vin poste. Enben, ki sa k pase? Ou konn sa k pase? Dam sa, osito ke l depoze pye l an Ayiti, yo rele l nan telefòn, yo di w konn sa k genyen? Se fè tankou se nan vakans ou ye paske ou pa gen pou fè anyen. Pa montre yo anyen. Sa vle di ke pa montre polisye yo anyen, pa montre yo okenn taktik, teknik, kòman pou yo kapab efektif pou popilasyon ayisyèn nan. Gen anpil moun ki wè videyo sa. Dam nan sa avèk anpil pèn l ap esplike kòman ke lè l rive l te etone, l te sezi. Li oblije maten, midi, swa li kouche, l ap gad televizyon, li anndan yon chanm dotèl, yon chanm dotèl five star, five stars, yon chanm dotèl 5 etwal, li pa vin fè anyen. Se sèlman chita, dòmi, bwè, leve. Li pa vin fè anyen. Paske yo pase lòd, tande wi, yo pase lòd pou l pa fè anyen. Kounye a, m ap mande, m ap imajine m, èske se menm machin sa, ou èske se menm konsèp sa k ap mache ki fè ke lè yon moun poze kandidati l avèk tout vigè l, avèk tout anplè ke li pral fè yon bagay, gon bagay li vle chanje, gon bagay li vle fè, epi kou l rive anlè, epi w wè tout bagay frèt. Li p ap janm fasil. Si m ta kanpe m di w l ap fasil, se manti m ap ba w. Paske, kon nèg yo rive nan pouvwa a, tout sa yo te pwomès, karaktè yo chanje. Se pa bliye yo bliye l vre. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Yo vin fè fas ak reyalite lavi a. Ak reyalite anndan pouvwa, anndan palè a. Yo vin wè verite a. Tout sa yo te pwomès, yo te di y ap fè pou pèp la. E pèp la ap tann yo vre. Men lè yo gade, gen de moun ki pran pozisyon. Depi w ta vle fè, yo kanpe kont ou. La menm choz pou Jovenel, prezidan, ansyen prezidan, e kòm li desede, Jovenel Moïse. Li gen kè, li vle ede. Li gen pwojè. Paske li di ti rès la pou pèp la. Sa se yon nèg k ap panse pou pèp. Depi w se yon lidè w ap panse pou pèp, w ap jwenn opozisyon. Sa k te rive? Tout opozisyon kanpe kont li. Paske li pa renmen moun ap viv nan labou a. Li pa renmen moun ap viv nan fatra a. Li pa renmen wè moun ap viv nan grangou. Li pa renmen moun wè moun ap viv nan mizè. Li di fò m fè yon bagay pou pèp sa a. Paske gen twòp lajan, kòb k ap brase nan gouvènman an. E se mwen menm antanke lidè, antanke yon prezidan peyi Dayiti, e sa l di, fò l fè yon chanjman. Men pwoblèm nan wi. Li pa dakò jan malere ap soufri. Depi w kanpe, depi w kanpe pou pozitivite, depi w kanpe pou fè byen, prepare w. Make sure w gon bon, yon solid fondasyon, paske w ap jwenn pwoblèm. W ap jwenn atak. Pati opozisyon an ap lage de gidon dèyè w. Sèl Bondye k pou sove w. Si w se yon kwayan priye. Ret nan pye Bondye. Paske tout moun wè prezidan an te detèmine. Li vle ede. Li dakò chanjman. Men kidonk, opozisyon ki kanpe kont li yo pa t vle l avanse. Wi, Ayiti ka chanje. Men, fòk gen estrateji. Fòk se yon vizyonè lè w antre anndan, kijan w pral deal avèk oligat o mesye abolotcho sa yo ki anndan pouvwa a. Bandi a vès sa yo, kijan w pral deal avè yo? Pou yon pwojè de lwa pase, se 100 000 dola ameriken, wi, 200 000 dola ameriken, wi, y ap bay chak senatè. Nèg yo kontan. Bon, yo lage kòb sa nan men w, sa w ap fè ou menm? Si w pa gen krent Bondye, si lajan p ap vire lòlòy ou, si kòb p ap fè tèt ou pati, yo lage 200 dola, 300 dola ameriken nan men w. Wololo, kounye a w voye tout fanmi w pati, yo fè yon lèt pou ou, yo mande konsil la pou bay viza pou tout moun ki lakay ou. Madanm, pitit, tout moun ap pati. Paspò diplomatik. Yo di y ap fè sa pou ou, men pa kite lwa sa pase. Paske yo, nèg yo konnen sa y ap fè a. Rezon, si nou kite, pa kont, lwa sa pase, pral gen chanjman. Paske sa n ap fè a, jan nou mete pye nou sou ti kou pèp la, pandan 400 zan, yo ka soti, si n kite bagay sa pase. On egzanp, ou vin, ou gen yon pwojè de lwa pou bay chak Ayisyen yon ti mwayen. Chak mwa. M p ap bay tout ideyoloji a, non. Kounye a, daprè ou menm, nèg yo pral kite pwojè sa pase. Paske gen nèg ki gen gwo kontwa, gwo kontra 60 000 dola nan men, 60 milyon dola nan men yo. Gen nèg ki gen gwo kontra 30 000 dola nan, gen nèg ki gen gwo kontra 10 000 dola pa mwa nan men yo. 30 milyon dola, 10 milyon dola. 10 milyon dola, yo p ap kite l pase. Paske sa misye ap vin fè la. Fò ta gen yon lidè ki gen karaktè. Fò lajan pa ta fè w pè. Paske gen de gwo lajan nèg ap vin ofri w. Ou poko janm wè lajan sa nan lavi w. Ameriken, peyi anglofòn yo di, money is the root of all evil. Yep. M pa konn kijan w ka di sa an kreyòl. Money. Lajan se rasin tout mo. Lajan se rasin tout sa ki mal. E sitou, laplipa de leadership, an se konsènan n ap pale de leadership, e nèg ki nan pouvwa yo, n ap pale de nèg nan palman yo, senatè, depite, majistra, minis, premye minis, nèg sa yo, e m p ap di yo pa gen objektif. M p ap di se vle yo pa vle ede, paske m pa ka voye moute. Men gen, fò n fè yon analiz. Ou sot di l ankò, e m ap ajoute sou sa w di a. Ou di, poukisa depi nèg la moute pouvwa, l pa konn moun ankò? Tanperaman l chanje. Gon bagay. Gon bagay nan pouvwa. Gon bagay. E gon prezidan ki te di, depi w parèt nan pouvwa a, yo di ti tonton chèz sa a, chita sou li. Sa n di w se sa. E se de gwo elit. Nèg ki gen bagay nan men yo, e nèg sa kontwole peyi a. E nèg sa kontwole peyi a, e gon vwazen tou, vwazen an li tèt prezidan, nèg yo ki kontwole peyi a. Sa vwazen an di nèg yo fè, li l fè. Yo oblije fè. Gon vwazen entènasyonal, la, se li k ap gouvène yo, kòmande nèg yo. Egal la, nèg yo oblije fè mea culpa. Paske tout nèg ap touche gwo lajan nan gouvènman an. Prezidan an di sa a bouch li menm, li di, yo di ti tonton, chita la, men chèz sa, chita la. Se nou k pou ba w lòd sa pou fè. Kounye a, enben se sa m ap di, sa, se ke lè yo rive sou pouvwa a, kounye a yo vin fè fas kare avèk jan de sitiyasyon sa yo, e pou enterè pa yo, epi pou, m te kapab di pou pwoteksyon pa yo, paske depi yo pa dakò, y ap tiye yo. Vwala. Kounye a yo oblije, yo oblije, yo oblije silans epi sa w tande a, yo pran pòz kankou yo pa wè pèp. Se sa m te ka di. Paske enposib pou tout ki monte, tout gen menm ide a, tout fè menm bagay la. M te gen yon konfrè m, m p ap fè pèsonalite, m p ap di non misye. Misye di pastè, konnen w pa konnen. E pa vle m pa vle ede. Se pa vle m pa vle fè. Men yo kanpe an kwa devan m. Enben vwala. Nèg yo di si w ta gen malè, pase pwojè sa, li p ap bon pou ou. Ou tande? Misye di pastè, bèt ki gen ke pa vole dife. Pa janbe dife, yeah. Misye di m oblije antre nan kouki m. Paske m gen madanm, m gen pitit. Ou tande? M vle wè avni pitit mwen. Yon konfrè. Sa son sistèm mafya, yeah. Ah! Paske y ap trèt ou, y ap trèt ou. Si w vle fè yon bagay. Ou jwenn sekrè a. Epi ou konnen se sa m ap panse la tou, paske wè Ariana, Ariana anpil zye sou li. Lè yo wè ke kòmsi li deside pou l ta fè yon bagay konkrè, mwen menm m ap imajine m e m ap panse ke èske yo pa pral fè yon jan pou yo voye Ariana pati pou tout bagay kanpe? Pou vizyon l lan bani. Èske yo pa fè yon jan pou yo ekspilse li avèk yon, nòmalman l ap etidye diplomasi, nòmalman l ap ka toujou genyen viza diplomatik. Men pandan se tan, èske nèg yo pa pral pase lòd pou yo depoze l nan yon peyi? Ban m reponn kesyon an. Pou yo depoze l nan yon peyi, pou yo di l konsa ke li kòm etan diplomat nan peyi sa, epi pou Ariana pa ka met pye l an Ayiti ankò. Paske yon fwa ke yo ofri l paspò diplomatik, yo ofri manman l, papa l, frè l, sè l, nenpòt sa l genyen an, e viza oubyen green card de yon lòt peyi, sa vle di yo bezwen yo debarase yo de li. Èske w konprann sa m di w la? Tande byen sa m pral di w, madanm. Yo bezwen debarase yo de li. Madanm pastè, tande byen sa m pral di w. Dayè, Ayana pa gen pwoblèm lajan ankò. Yep. E si Ayana, li di sa a bouch li. M tande l. Se pa pou lajan mwen vin isi. Je viens ici pour mon pays. M ap goumen pou peyi m, pou chanjman. Li fè deklarasyon sa, m tande l. E m wè li di l a tout kè l. Gen moun k ap pale, wè se voye moute, moun nan bèl pawòl, ou konprann, bèl franse ap tonbe, men anfen, ou wè tout sa l ap di yo, se van. Men Ayana, li gen detèminasyon. Se sa pou n wè, detèminasyon. E li pa nan politik. Li lekòl pou l vin gen, pou Diplomasi? Kòm diplomat, l ap etidye diplomasi nan inivèsite. Seyid. Sela vle di se yon moun ki gen yon vizyon. Se yon moun ki pral yon kote. Se di, se di, se di. Excusez-moi l'expression. Se di, inivèsite se di. Sa sela vle di ke. Piga w fè Ti John koupe l non, koupe l mwen. You funny. E se di, inivèsite. Li pa Seyid vrèman. Ann avanse. Ok, ann avanse. Ann avanse. Paske Ariana. Pou Ti John pa koupe l la. Ariana, paske ou konnen. Inivèsite sa m pa t abitye avè l. Gen Kiskeya, gen lòt toujou, gen Inage. Paske Ariana li menm, li gon detèminasyon. Li vle yon bagay pou peyi l. Si se yon timoun, si se yon jèn timoun, jèn ti moun ki t ap chache fè kòb pou tèt li, l al pran, l al pran, l al pran koup la lòt bò a, li genyen batay la vre, li, the house of challenge, li genyen malgre l lowe a, li pase, konprann sa m di w la, lè l t ap vin lakay li, pa t ap gen, wè pèp, on pèp kanpe avè w. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Yep. E pa konsa, konsa sa k ap fèt la, paske mwen menm mwen nan sa k ap fèt la. Yeah, anpil favè sou ti pitit la, anpil favè, favè. M wè sa, m ka konprann sa. Kote on nasyon t ap kanpe avè w konsa? Pa la nasyon ayisyen. Kèlkeswa nan peyi ou ye, mete tèt nou ansanm. Ann pa goumen ansanm. Ann ini nou ansanm. Ann ini nou ansanm. N ap gen menm inifòm. N ap travay pou menm objektif. N ap travay pou menm bagay. Se sèl inyon fè lafòs. E yon sèl dwèt pa manje kalalou. Si nou kanpe ansanm, ansanm nou fò. E n ap reyisi batay la. E pou Ayiti soti nan tou sa l ye a, li p ap fasil. M pa ka vin voye moute la pou m di l ap fasil. Se yon challenge. Se yon challenge li ye. Se yon gran challenge l ap ye. Se yon gè, se yon gè k ap difisil pou nou soti. Paske gen de vanpi k ap souse pèp la pandan konbyen tan? E pa blag non. Lontan. Y ap fè n pase nan woulo. An dòt tèm, y ap fè n pase nan farin. Nan farin, wi. On ti pèp k ap soufri, on ti pèp ki gen cheve nan tèt li, on ti pèp ki pa ka manje, on ti pèp ki ka ede tèt li, e gen resous, gen min, Pa blag non. Nou gen bwonz, nou gen lò, nou gen kapè, nou gen topaz, nou gen kobò, nou gen bagay ki pou fè batri, pou machin elektrik yo mache. Èske w konnen gen yon lè, m sonje 2010. M sonje an 2009, m sonje an 2009, mwen monte yon montay ki rele Ti Plas, nan zòn Kafou. M monte yon montay ki rele Ti Plas. Epi, men la, se kote m konn lapriyè. Epi, m te monte ti mòn nan pou m t al lapriyè. Mwen menm avèk yon ekip bann lòt timoun pou n al lapriyè. Epi kounya, lè m rive anwo a, pandan m lapriyè konsa, li te nan zòn dizè yo, ozanviwon dizè yo konsa. Epi solèy la frape sou, solèy la frape atè a. Lè m gade m wè bagay la briye. Sa k frape atè a briye, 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 briye. Briye! Kounye a la, lè m wè bagay la briye konsa, m di, o, sa sa ye? E poutan se yon wòch. Èske w tande? Se yon wòch ki briye konsa. Bagay la briye tankou dyaman. Anlè nan mòn nan. Nan zòn Ti Plas. Bagay la briye tankou yon dyaman, mezanmi. M fouye ti wòch la, m fouye, m fouye, m fouye, m fouye, m fouye. M fouye tè a, m fouye tè a, m fouye tè a. M pran ti wòch la. E se pa yon sèl non, plizyè de se ti wòch. Yon pakèt bann ti wòch ki klere, klere, klere. Lè solèy la frape ladan l, li klere, klere, klere. M te pran pil ti wòch sa yo, m desann anba avè l, men m pa t gen kote pou m te al sonde yo, kòmsi pou m te al fè yo gade yo pou mwen, ki jan de pyè, pyè sa yo ye. E de se fè, e m te depoze yon kote, m te depoze yon kote lakay la, pou m kapab, pou m di, m di kon sa ki nenpòt lè, m te ka jwenn yon moun ki ap sòti, ki ap sòti isi, k ap sòti Etazini, epi m ta ba yo ale avèk pyè la pou mwen, pou yo te kapab ale, pou yo te kapab ale tcheke ki jan de pyè pyè sa ye pou mwen. Pou yo te ka gade ki jan de pyè pyè sa ye. But, egal alafen, m pa konnen vrèman ki pyè li te ye, men bagay sa te tankou yon dyaman. Egal m ka di ke sou tèt mòn nan, m jwenn yon dyaman. Sou tèt mòn nan, m jwenn yon dyaman. Tande sa m pral di w. Nan zòn Gon eleman k ap eksplike. E, sa w di a se verite l ye. Tande sa m pral di w. Gon eleman k ap eksplike m yon bagay. E an 2017. L ap pale m tou pre kote w nan zòn ke w ap pale a, tou pre nan zòn ti plas kote w ap pale a. Li di, Ameriken vini, pa kont, y achte yon kay. Y achte yon kay sou plas la. Apre yon sèten tan, yo kòmanse fouye. Ki plas? Tou pre Ti Plas, yon zòn nan zòn sa yo. Kafou. Oh, wi. Sou mòn nan, sou mòn nan. Tou pre sou lamontay kote nou konn al priye, nou konn al jene. Ok. Oh, ou t ale la yon lè? M te mennen w yon lè? Wi, ou te mennen m la. Ou te mennen m la. Ah, m pa sonje sa non, wow. Yon konfrè Kafou k ap esplike m sa. Ok, ou te wè sa. Men m kwè se te lame ameriken tou. Li te gen de sòlda ameriken. Men yo kòmanse fouye, yo fouye, yo fouye. Yo pran tè, yo pran tè, yo pran tè, yo pran tè. Anpi depi lè nèg yo fin fouye, lè yo kite kay la, anndan kay la ap fouye konsa, y ap retire bagay wi. Yo fin pran tout tè a nèt. Yo pran, m pa konn si te dyaman, m pa konn si te lò, kèlkeswa ki min li te ye a, yo pran tout nèt. Ou tande? Y al avè l peyi etranje. Apre sa, ou pa janm tande nouvèl kenn blan nan zòn sa ankò. Èske w tande? Kay la rete la, abandone. Èske w tande? Èske w wè yon bagay? Yo achte kay la, men yo pa t bezwen kay la, se jis min ki, kòmsi se min ki nan tè a yo te bezwen. Evidaman. Se sa yo t ap chache. Men afè de kay la pa t bezwen l. Depi yo fin jwenn sa yo bezwen an, y ap, e sa m ap di w, pa gen moun k ap vin ede w vre. Pa gen moun k ap ede w fè anyen vre. Pa gen moun ki pral vin fè peyi w bèl pou ou. Li vre. Se nou menm Ayisyen ki pou met tèt nou ansanm. E pa ti richès non. Nou genyen. Richès ke nou genyen an Ayiti. Se pou chak Ayisyen ta trilyonè. Yo pa menm bilyonè non, ta trilyonè. Pou richès ki genyen an Ayiti. Si toutfwa nou te genyen, si toutfwa ke, m pa konn kisa ki bloke nèg yo lè yo rive anlè a, sou pouvwa, m pa konn kisa li ye. Men si toutfwa yo pa jwenn blokaj sa, pou yo ta vrèman òganize, pou gon pòsyon ki vini a pèp la vrèman. Lekòl, ta sipoze gen lekòl gratis pou leta ap sponsorize lekòl yo. Inivèsite ta sipoze gratis, t ap toujou gen inivèsite prive. Sa se si moun nan vle mete pitit nan lekòl prive. Kòmsi nan inivèsite prive, oubyen nan lekòl. T ap toujou gen lekòl prive, t ap toujou gen lekòl piblik. Ok? Men li t ap aksè a, aksè a t ap plis ke jamè. Afè pou timoun ap soufri, pa ka al lekòl paske paran pa genyen kòb. No way! Afè pou yon ti jèn fini lekòl la, pou l pa ka antre nan inivèsite, no way! Oubyen fini lekòl la, pou l pa ka, pou l pa ka jwenn yon metye pou l aprann, pou l defann tèt li a, se no way! Evidamman. Paske lè w byen gade sa k ap pase la a, se akoz nou pa gen tèt ansanm. N ap viv nan yin yang. Youn pa gen respè pou lòt. Len ap batay ak lòt. Depi w ap goumen, lòt peyi ap pran w, lòt peyi ap bon sou ou. Paske yo wè tèt ou pa dwat. Yo wè ou pa gen tèt ansanm. Se youn dè rezon ki fè Ayiti nan kawo l ye jounen jodi a. Paske nou pa gen objektif. Fò m di l. Paske menm si w tande nèg yo bèl diskou, bèl dyalòg ap fèt, bèl literati ap fèt, tout se blòf. M ap di l ankò. Tout se blòf. Paske ou sot di yon bagay ki trè enpòtan. Depi nèg la rantre nan pouvwa, vi l chanje. Anpi karaktè l chanje. Sela vle di ke l bliye tout moun. Tout pwomès li t ap fè yo, yo pa dèt non. Tout se blòf. Tout sa l t ap pale yo, se chante l t ap chante. Sela vle di ke Wi, tout pwomès li t ap di. E li, chak zòn li pase, chak komin li pase, chak kote l antre, li di, m ap fè sa, m ap fè sa. Paske li bezwen eli. Li bezwen pouvwa. Gad la wè nan kisa nou pran. Epi depi nèg la fin gen pouvwa l papa. Li chanje. That's it. Gen youn la, gen yon konfrè, gen youn ladan m konnen byen. Depi misye fin moute pouvwa, nou moute mòn a misye, nou moute mòn a misye. Nou al tout kote Pòdepè, Bombadopolis, Mòn Sen Nikola, nou moute mòn, Woy fò, krèv. Depi misye fin moute pouvwa, karaktè l chanje wi. Li lèd men avè nou wi. Jan m t ap di w lan, se pa, e pa, e pa konsa, gon bagay, gon bagay ke nou menm nou pa konnen. There's something that we don't know. They know that we don't know. Gon bagay ke yo konnen ke nou menm nou pa konnen, franchman. Fò konprann. Paske se enposib pou tout nèg chwazi fè menm bagay la. Sa w di a se verite l ye. Tout nèg chwazi fè menm bagay la. Gon bagay. E bagay sa ki genyen an, yon jou, l ap ekspoze paske pa gen anyen ki kache ki pa devwale. Labib menm di sa. Pa gen anyen ki kache, ki pa devwale. Tande byen sa m pral di w. Sekrè a deyò, wi. Ou pa Jovenel, Jojo, yon sèl ti grenn bannann nan nou pa gen manman, pa gen papa. Yon sèl ti grenn bannann nan nou pa gen manman, pa gen. Yon sèl ti grenn manman nan nou pa gen manman, pa gen papa. Yon sèl ti grenn. Bannann nan, ya. Apre 2 zan. Li pa menm, yo pa t menm ba l 1 an menm. Vle pa vle, fò l ale. Yon nonm ki gen yon vizyon pou pèp li. Yon vizyon pou. E sa pa vle a. Depi w tande, depi w tande gen vizyon pou retire Ayiti nan sa l ye la, nan sa l ye ya. Ou bon pou mouri. Yo pap kite w viv. Fò ta gen, fò ta se yon òm ki gen respè pou Bondye, ki gen krentif pou Bondye. K ap mache ak Bondye tout bon. Paske malgre tout sa malfektè, malveyan ap fè, o non de Jezi, yo pap ka fè w anyen. E sa fè an konklizyon, paske nou gen pou nou ale. Wi, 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 wi. Finalman, Ariana, nou gen bezwen pou nou priye pou li. Pou nou kenbe nan lapriyè, anpil, anpil, priyè de pwoteksyon. Paske gran vizyon sa ti piti sa vin avè l la, se yon vizyon kankou, se yon vizyon politisyen, politisyèn. E li pa youn ladan yo. Li pa vle pou nèg yo santi yo menase akoz de prezans ti pitit la. Tande non, yo gentan ba li paspò diplomatik li wi. Diplomasi li wi. Yo gentan fè anpil òf. Alò yo pwomèt li l. Yo pwomèt li, yo gentan pwomèt li l. Yo pwomèt li, m pa konnen si l resevwa l deja. Yo pwomèt li. Non, depi w etidye diplomasi, ou pral travay pou gouvènman an. W ap deja gen paspò diplomasi w. Paske m kwè yo ka gentan ba li l, paske yo di yo bezwen pou l, li gen pou l vwayaje al lòt peyi. Mwen ta renmen, e pa mwen ta renmen non. M ap priye pou Bondye pèmèt ke tout vizyon ke l genyen yo, yo ateri, yo akonpli o non de Jezi. E pou l pa devye nan wout la. Pou anyen ke yo mete sou wout li, pou jete li, pou pa tonbe dans le puissant nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen, m dakò. Yes, dans le puissant nom de Jésus de Nazareth. Paske se yon moun m vle kanpe, m vle kore l, sipòte l nan travay l ap fè a. Li vrèman, vrèman, vrèman detèmine. E ou wè sa du plus profond de kè li, de nanm ni. Lè l pale, ou wè pli pwofon nan nanm ni, sa pawòl yo sòti avèk pwa, yo sòti avèk vigè, yo sòti avèk, m te kapab di, avèk fòs. Paske Ariana reprezante tout les 12 millions d'habitants en Haïti. Li reprezante tout Ayisyen nèt, paske kri sa ke Ariana fè o Togo, se kri sa menm pèp la fè. Men pandan se tan, vwa yo pa t reponn, vwa yo pa t tande, vwa yo pa rive. Vwa yo pa rive. Èske w konprann? Ou konn sa k pase la? Se tankou, ban m di w, se tankou ou gen yon timoun anndan lakay ou, w ap fè l pase mizè. Ou fè l pase mizè, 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 ou fè l pase. Epi, prim, vin gon etranje vini. Vin gon etranje vini, e etranje sa a, se pa sèlman vini, vini, li vin abite tou prè a. Kounye a, men ti pitit sa ki te konn pase mizè anndan kay moun yo, tonbe pete kriye. Lè yo mande l sa l genyen, kounye a l tonbe esplike moun yo, men sa l genyen, men sa l ap pase, men sa l genyen, men sa l ap pase. Kounye a la, etranje sa a, ki vin abite tou prè yo a, kounye a poutèt amitye etranje a, yo oblije! Èske w tande? Poutèt amitye etranje a, yo oblije bay yon lòt tretman avèk timoun sa ki te rete lakay yo ke yo t ap fè l pase mizè a. Èske w konprann? Se yon parabòl m bay. Kidonk, parabòl la, menm Ariana te di ke li pa menm panse ke yo ta pral akeyi l konsa. Yo pa panse ke l ta pral ateri, akeyi l konsa, akeyi l konsa. Li pa panse ke l ta pral jwenn tout akèy sa yo. Frè, fenomèn Ariana se yon mistè. Hein? La main de Dieu sou ti dam nan. Paske tout moun ka wè l. Paske jan nou kanpe pou n sipòte, e m felisite tout dyaspora. M ba tout dyaspora kredi, respè pou chak dyaspora ki te pran inisyativ sa pou yo kore Ariana, pou yo kanpe moun k ap voye lyon, moun k ap voye linivè, moun k ap voye elefan. Yo fè yon bèl travay. E w konnen nou solidè. Ou wè pèp ayisyen? Nou solidè e nou gen tèt ansanm. Men m vle nou pou nou fè tèt ansanm sa pou Ayiti, jounen jodi a. Tout dyaspora leve kanpe. E kanpe avèk pèp Ayiti a, e n ap soti nan sa nou ye jounen jodi a. N ap soti nan soufrans, n ap soti nan penitans sa nou ye jodi a. Kriz banditis sa, Bondye ka fè n soti ladan l. Amen. M ap mande tout mesye zam yo, pran konsyans. Ou gen ti sè, ou gen ti frè, ou gen manman, ou gen papa. Ki ou ka imajine w, lè manman w pa ka soti pou l al vann, komès li kraze, biznis li pa ka mache, li pa ka fè anyen pou l bay timoun yo manje. Sa w vle timoun sa yo devni demen? Yo pa ka al lekòl akoz bal ap tire nan tout kwen nan peyi a. Sa w vle l fè? Kijan pou l viv ak timoun yo? Lè yon manman pa kapab, li pa ka fè anyen, e pou tèt pa l li pa ka jwenn kichòy pou l manje. Mesye, pran konsyans. Abraham di sètase. Kidonk, mesye gen kè. Antre nan nou menm, antre an vou menm, egzaminez-vous. Se yon imen w ye. Ou ta vle pitit pa w al lekòl. Ou ta vle pitit pa w gen yon bòn edikasyon. Ou ta vle pitit pa w byen leve, pa vre? E pitit lòt moun yo, yo pa anyen pou ou. Chak jou Bondye mete sou latè Ayiti, anpil frè nou ak sè nou y ap mouri. Pa bal. Y ap depafini. Men kò w pa fè w mal. Ou gen ti sè wi, ou gen ti frè. Èske kè w pa fè w mal? Ou pa ta renmen yon chanjman? Ou pa ta renmen lage zam nan? Mete zam nan atè. E Bondye ka fè wout pou ou, Bondye ka delivre w. Bay Jezi lavi w. Remèt ton sò a Letènèl. Bay Bondye lavi w. Il agira. La Bondye ap aji pou ou. Bouch ou fann, Bondye konnen fò manje. Ou ka al nan lòt peyi, ou gen kòb, ou ka vwayaje, bagay yo bon nan men w. Kite peyi a, bay peyi yon souf. Kite peyi a pou l ka mache. Gade tout dyaspora, yon èpòt kanpe, yon èpòt, yon bèl èpòt, Tousen Louvèti, la nan ayewopò. Ameriken pran l, li fè l tounen baz militè. Yo di yo pral pou bay sekirite, pou kwape bandi. Men kounye a yo di yo, Ameriken ap itilize èpòt nou an, ayewopò pou yo batay ak Kiba. Men gwo lo a, men gwo nouvèl la. Breaking news. Men kisa w ap fè? Ou se yon Ayisyen. Mwen se Ayisyen. Nou se Ayisyen. Lè a rive pou nou pran konsyans, mesye. Lè a rive pou nou pran konsyans. Pou fè yon retrospeksyon sou tèt ou. Pou di wi, m dakò. Etanke yon òm de Dye, etanke pastè, òm de Dye, mesye, fò n met lapè. Fò n met lapè, fò n fè yon bagay pou Ayiti. Nou tout, wi. Wayana di tout Ayisyen an jeneral. Tout Ayisyen an jeneral dwe met men nan pat la pou n batay, pou n fè pen an. Nou dwe pote kole, mesye. Lè a rive. Ayiti ap sou yon bòn ray, wi. Ayiti ap chanje, wi. Nou pral gen yon lòt peyi. Kote tout manman kapab viv byen. Kote tout timoun ka al lekòl. Kote tout jèn gason, jèn fi ka al nan inivèsite, aprann yon metye demen. Pou yo kapab ede fanmi yo. Se sa yo bezwen, wi. Se sa yo bezwen pou ka gen travay. Pou yo kapab kreye danplwa. Pou lòt nasyon ka antre kreye biznis nan peyi a. Men si wout bloke, kijan pral fè vini? Si gen deblozay tout kote, kijan ap fè antre? Men pwòp frè w, dyaspora, se frè w li ye. Nou se frè w, nou renmen w. Nou vle chanjman. N ap kriye. Gen ki fin konstwi kay yo, gen ki gen biznis an Ayiti ki pa ka antre. Ki ou ka imajine w. Gen ki gen 3, 4 kay an Ayiti pa ka antre. Gen ki gen ti biznis yo, yo ta renmen antre Pou y al wè kijan biznis la fonksyone. E gen biznis yo ki kraze. Gen kay yo ki boule. Pa blag. Ou fin redi di. Peyi blan pa dous non mesye. W ap leve a 5 è di maten pou al ponche, pou al clock in, pou al travay. W ap sere ti manje nan frijidè. Pou l ka fè yon semèn pou w ap manje, w ap sere ti dola, ti kòb ou touche a. Pou w al Ayiti, w al envesti l, ou fè kay ou. E bandi pran kay la nan men w, yo kraze l. Mesye, yo ta pran tout sa k nan kay la, men ou boule kay moun nan. Sa son krim aux yeux de Dieu. Mais oui. Sa son krim aux yeux de Dieu. Pran konsyans. Pran konsyans. Paske lè a rive, nou vle yon chanjman. Nou vle yon chanjman. Kidonk, pou peyi a ka debloke. E chak grenn Ayisyen m ap pale avèk nou jounen jodi a. Si n rete bouch fèmen, pa gen ankenn chanjman k ap fèt. Si nou pa pale, pa leve vwa nou. Si nou pa di yon mo, Ayiti deja blayi sou do. Se mwen menm avèk ou. Se nou tout legliz, tout pastè, tout evanjelis, tout òm, tout ayisyen, an jeneral, tout. Tout kouch. Tout kouch. Kèlkeswa moun ou ye a, nan klas mwayèn ou ye a, nan klas ou ye a, lè a rive, ann met men nan pat la. Ann chanje Ayiti. Ann pote kole, ann pale. Ann ouvè bouch nou, nou di, pou n di, non, c'est assez. Fwa sa a, se tout bon. E dyaspora deja kanpe avèk nou tout la. Paske dyaspora vle devlopman. Dyaspora vle chanjman. Dyaspora vle bagay yo amelyore. Li pa ka ale konsa. Li pa ka rete konsa. Paske peyi a ap depafini nan men nou. Paske etranje a p ap fè anyen pou ou. M ap di l ankò. Tout moun ki met espwa sou etranje, w ap pèdi tan w. M konn sa m ap di a byen. Depi lontan, lontan. Yo pa vle w avanse. Men kisa yo pral fè pou ou a? Lè gen konfizyon, lè gen kriz nan peyi w, se sa. Li plis kontan pou l ka vòlè min peyi w, pou l ka vòlè tout sa ki bon nan peyi w la. L ap sikile jan l vle, ou pa ka fè l anyen. Se pou sèt rezon, jounen jodi a, mwen pran inisyativ sa a, fò n fè yon bagay. Se nwa, se nwa w ye, nan kisa yo pral ede w la? Ah, vwala le mo. Afrika, yo ta ede Afrika. Dat moun sa ap monte desann an Afrik. Yo ta chanje Afrika deja. Yo ta chanje Ayiti deja. Dat y ap, dat moun ap monte desann an Afrik. Depi syèk, depi antikite, depi syèk de tan, wi. E pa blag. Si w pa ede tèt ou, pèsonn peyi, moun p ap ede w. Dayè fò w renmen tèt ou. Moun sa ap monte desann an Afrik. Yo fè foto timoun k avèk ti zo kòt yo sòti deyò. Somali menm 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 mezanmi. Fè foto zo kòt timoun Somali yo. Fè foto ki pi vilnerab la, kote k pi sal la lè yo rive foto, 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 foto. An yo t ap vin ede peyi w, se sa. Kenbe m la. Ou pa wè gen anpil nan peyi afriken nan kontinan an k ap mete yo deyò? Yo pa kapab ankò. Yo p ap vin ede peyi w, se ou pou ede tèt ou, yo p ap vin ede w. Se pou nou pran konsyans, mesye. Se pou tout Ayisyen pran konsyans. Pa gon espri de negatif. Non, Ayiti p ap chanje. Ayiti p ap ale okenn kote. Jan w wè la, e konsa l ap rete. Negatif, m pa believe li. Li lè li tan. Se nou ankò. Se nou menm. Pou mete men nan pwòt pat la. Se nou k pou fè chanjman an. Se nou k pou pale. Dyalòg. Se pou nou kominike. Aksyon. Atravè lemonn pou di sa n bezwen. Se pa dat n ap dyaloge. Aksyon. Se pa dat n ap dyaloge. Dyalòg. Nou bezwen dyalòg la pou nou konn kòman pou nou fè aksyon an. Men plis lan se aksyon an nou gen bezwen kounye a la. Jounen jodi a, men ki sa l ye. Nou wè. Se Ariana, jan l parèt la avèk aksyon. Menm parèt li parèt, li vle fè de aksyon. Li vle kreye de pwojè. Li vle egzekite yo. Li mande sipò nou, tout moun, tout Ayisyen. An jeneral, sipòte Ariana. Pou pwojè ranmase fatra sa a. Li di sèl pwoblèm li te genyen, yo te resevwa yo byen Okap. Men youn nan pwoblèm li te gen lè l parèt nan Pòtoprens, lè l parèt nan kapital la, fatra anvayi vil la. Yeah. Se yon wonte pou mwen tou. Se yon wonte li ye wi. Exactement. Lè l parèt fatra anvayi vil la. Li santi l jennen a mesye yo. Avèk Bovann, avèk Jojo. Men fò n ka pran konsyans. Fò n ka di non avèk malpwòpte k ap pase ann Ayiti yo. Fò n ka di non a krim k ap fèt nan peyi a. E fò nou pa ka di non a vyòl k ap fèt nan peyi a. E fò nou pa abitye ak salte, nou twò alèz nan salte, nou twò alèz nan anviwònman ki sal. E lè anviwònman an sal la, sa pèmèt osi ke may ou pa ka stab. Depi anviwònman w sal, may ou pa ka stab. May ou enstab. Evidaman. May ou enstab. Ou pa ka fonksyone byen. E l rale move enèji osi. Jis ou. Amèn. Li rale move enèji. Depi anviwònman w sal, anndan kay ou sal, w ap wè ou an chimè, w ap an chimè anndan kay la. W ap an chimè anndan kay la, epi may ou pa pran plas. Pou w gen peyi w, ou ta anvi vwayaje, ou ta anvi pran ti vakans, ou ta anvi al bwè kokoye, dlo kokoye nan peyi w. Ou ta renmen al manje kann, al manje bon pwason griye, bon taso, bon diri a pwa, a poul, bon taso kabrit, bon griyo, men w pa kapab. Sa k fè sa? Peyi bloke, pa gen vòl nan kapital yon peyi. Bon pate kòde. Bon pate. A men, kote, ban m di w, fò n ka konprann tou, wi. E pa gen vòl nan kapital yon peyi. Mwen m mal konprann yon bagay ki pi lwen ke sa, ki pi dip ke sa. Rezon k fè pa gen vòl nan kapital peyi a, se paske se pa gen sekirite, sekirite a, e kapital la pa stab vrèman. Ou imajine w, bon, ou desann la airport, ou poko sot airport la, ou mete pye w deyò a la, nan 3 me, airport Mayi Gate a, nan 3 me an la, machin nan fik fè demi tou avan epi yo bap yo kenbe w, yo kidnape w, bon, kot sekirite a ye la? Pa gen sekirite. Pa gen sekirite. Si pa gen sekirite, vi w pa safe. Wi, pa gen sekirite. Ou pa ka fonksyone. Nan 3 me, machin nan nik vire ansanm avè w la. Yo bap, yo met men sou ou. Yo fè w antre a tout malèt, tout bagay, a monchè. Kote sekirite a? Se sekirite a pou yo mete avan. Dayè, mwen, tout moun ap rele anmwe, ouvri airport, ouvri airport. Premye bagay pou yo ta rele anmwe pou li, se sekirite a. Se sa ki pi enpòtan, se sekirite dabò, paske menm si airport la ta ouvri, ki moun ki pral pran chans desann nan tou? Nobody. Ki moun ki pral pran chans desann pou pral pran trauma sa, pou pral pran traumatisme sa? Hein? Ki moun pral pran chans desann pou ap pran trauma, pou ap pran trauma, pou ap traumatize? Pou lapè anvayi w, lapè anvayi nanm ou, anvayi lespri w, ni moun ki vin chèche w la, ni moun ki vin chèche w la, ou pa ka fye l. Mesye, ni moun ki vin chèche w la, ou pa ka fye l, ni menm lè w ta pran yon, kòman ta, taksi, menm lè w ta pran yon taksi, ou pa fye moun ki dèyè volan, paske ou pa konn kiyès li ye. E pa blag. Sa w di a pa manti. Gon epòk, gon eleman ki di m desann Ayiti. Bon, m pap kite, menm lè w ta di konsa, bon, ok, m vle desann nan peyi m, Ayiti. E ke m vle fè moun lakay mwen sipriz, m pap di yo si m ap antre. Ban m pran yon taksi. Ou konn ki moun ki chita dèyè volan an? Ou konn ki moun ki chita dèyè volan? Èske l pa gen okenn kominikasyon ansanm avèk moun k ap fè move zak yo? You don't know, ou pa konnen. Se ke m panse ke masiv demand sa ke y ap fè pou ouvri airport lan, m dakò pou airport lan ouvri, men masiv demand sa, li sipoze mache avèk sekirite peyi a osi. Trè enpòtan. Sa se youn nan bagay nou bezwen, sekirite. Egzakteman, si pa gen sekirite, si airport lan ouvri, kòman moun yo ap fè de monte desann? Si pa gen sekirite, pa gen stabilite. Peyi a pa ka fonksyone. Touris p ap ka antre. Nou p ap kapab. Fòk gen stabilite, fòk gen stabilite, fòk nou wè yon stabilite fèt nòmalman, yon kalm, yon gran kalm, yon gran stabilite, e ke kote ke moun yo vin, kounye a vin gen konfyans, yo panse ke, e pa panse, yo vin ka wè ke yo ka antre nan peyi yo, pandan ke airport lan ap ouvè, epi moun ap kapab antre, fè monte, desann, antre, sòti. Men si pa gen stabilite, pa gen sekirite, mezanmi, airport ouvri, se pou granmesi airport la ap ouvri. Ou mèt di sa fò. E pa sèl nou menm non. Se tout dyaspora k ap kriye, wi. Kilè pou airport la ouvè pou yo antre lakay yo, wi. Yeah. Paske gen moun ki pa vle pase pa Okap. Fatige, fatige. Moun yo fatige, yo pa kapab ankò. Yo bouke. Fatige. Strès lan twòp. Yo dwe jwenn yon solisyon pou èpòt la ouvri. Ki yon ka fè antre nan peyi moun yo bloke èpòt li? Sèl èpòt li genyen la a. Pou bloke èpòt la. Pa gen vòl. Se pa pou 2 jou, se pa pou semèn, se pa pou yon mwa non. Mezanmi. Pral gen 1 an la a. Èpòt bloke, èpòt fèmen. Se yon anbago, wi, se yon fòm danbago li ye, se yon fòm danbago. Si w ap bay sekirite, tande byen, si w ap ban m sekirite, m dakò. W ap vini, w ap bay sekirite, w ap mete de baz militè nan tout lakwen kote èpòt la ye a, nan tout kafou Douya, w ap mete nan kafou ayewopò, w ap mete nan Twa Men, baz militè kanpe, w ap mete pòs kanpe, anpi toujou ap gen vòl, avyon ap vole sot nan tout peyi. Touris ap antre, dyaspora gen, ap gon chans pou yo vizite peyi yo. Pou yo kapab al wè fanmi yo. Mesye, nou gen fanmi. Nou gen fanmi tou, pran konsyans. Bay lòt yo yon chans. Bay dyaspora yon chans. Lè a rive, nou vle vin nan peyi nou. Nou dwe antre lakay nou, paske lakay se lakay. Vle ou pa, kil ple kil tòn, lakay se lakay. E lè w lakay ou santi w byen, wi. Ou ka imajine w, ou pa ka antre lakay ou. Ou pè antre lakay ou, se yon pwoblèm. Ou deyò, ou deyò dig dantan. Ah, difisil. Ou fin travay, ou fin bourike. Ou san, pou blan, ou santi w ta renmen antre lakay. Tankou yon bourik. Yep. Pou al pran ti repo. Pou al relax ou. Ou strese peyi isit, mesye. Se yon peyi ki strese anpil, wi. Se yon peyi ki gen anpil strès. Lè w fin pran yo ba w ti vakans lan, ou pa ka fè yon pa, ou pa ka al lakay ou. Pa kapab. Akoz de kriz ki gen an Ayiti a. Yep. Kriz politik, kriz banditis, kriz mizè, kriz grangou. Tout chen jennen mòde. M ka konprann nou, mesye. Men bay peyi a yon chans. Se pou nou pran konsyans. E nou ka fè l. Nou tout, nou tout Ayisyen. Everywhere, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa nasyon, kèlkeswa nan peyi ou ye a, ou ka fè l. Si nou tout kòmanse di yon mo, si nou tout kòmanse pale, n ap jwenn yon rezilta. Men pifò Ayisyen rete nan kouki yo, pa vle di anyen, mwen menm frè m, m pa pale. E pa politik w ap fè. W ap defann dwa w, dwa nasyon. W ap kore nasyon an. Paske ou pa dakò sa k ap fèt la. No. Ou vle chanjman. Ou vle stabilite. Ou vle yon lòt vizaj pou peyi w. Sa k ap pase la atravè sosyo medya yo, foto ke y ap voye yo, ou dwe stope sa, ou pa dwe pa renmen sa. Si w gen yon zanmi w, yon fanmi w k ap voye bagay sa yo, di non. M pa dakò l. Y ap voye vye foto kote vye fatra, vye bagay an Ayiti k ap pase mal. Moun ap anvayi w avèk vye imaj. Pa aksepte l, inakseptab. Se pou nou vann bèl bagay nou gen nan peyi nou. Bèl atizana, bèl tablo, bèl Bèl plaj, bèl plaj nou genyen. Bèl manje. Bèl manje nou. Gen bèl otèl anba a pou moun yo vini. Bèl mèb osi, bèl mèb. Bèl mèb. Paske Ayiti gen bèl mèb. Pa gen anyen Ayiti pa gen, mesye. Menizye yo fè bèl mèb. Ayiti gen anpil bagay. Men, mwen te kwè jounen jodi a, solèy la leve pou Ayiti. Amen, amen. Solèy la leve. Amen. Se lè Ayiti pou l dekole. Paske etwal Ayiti a file. Dekole o, ole kole. E pa pou sèl Ariana non, se pou tous les Haïtiens. Amen. Se pa pou, m ap di l ankò, se pa pou sèl Ariana, se pou tous les Haïtiens. Se pou mwen menm avèk ou. M ap mande tout dyaspora militan, milite, ann met men nou ansanm. Ann goumen pou libète. Ann goumen pou chanjman paske se tankou chenn nan stil nan pye nou. Nou pa konn kiyès nou ye. Nou pa konn vrè idantite nou. Si w pa konn vrè idantite w, nenpòt peyi ap pase w nan woulo. Paske w pa konn tèt ou. Ou pa konn kiyès ou ye. Ou se yon pèp espesyal. Ou se yon gèrye. Se ou menm ki debloke anpil peyi, ki bay anpil peyi endepandans yo jodi a. Venezuela, anpil peyi latino yo. Ou menm ki ba yo endepandans. Amerika la, se ou ki ba l endepandans li. 300 zòm nou voye vin batay pou yo. Yo batay avèk Lafrans. Men ou menm, sa w ap fè pou tèt ou? Kijan w wè tèt ou? Ou dakò jan w ap viv la? Ou dakò kote w ye a? Ou dakò viv nan fatra? Ou dakò viv nan mizè a toujou? Ou paske w pa renmen frè w. Si w renmen frè w yo vre, fò w ka pran yon desizyon. If you love your brothers and sisters, you gotta make a decision. Fò w ka pran yon desizyon. Si w renmen frè w tout bon, ak sè yo ki an Ayiti a. M pa panse pou tèt mwen, m panse pou frè m yo. M vle ret bò kot frè m yo. M vle vizite frè m ak sè m yo anba a. M dwe kanpe. M dwe yon pòt pawòl pou m pale, pou m di non nou pa kapab ankò. Nou bouke ak sitiyasyon sa n ap pase a. Nou vin yon viktim nan sosyete a. Chak jou se yon rèl, chak jou se yon kriz, nou pa kapab ankò. Se nou, se nou menm ki pou pran konsyans jounen jodi a. Sa fè m mal, paske m renmen peyi m. Bò katedral blanch, anba lapli blanch. Ou tande? Ah, depi lè fè 4 è, w ap moute bò anbasad amerikèn, Taba, lari a blanch. Ou pa pipirit. Sa k fè sa? Ou di ki 4 è, wi. 4 è de laprèmidi. 4 è de laprèmidi. Depi fè 4 è. Lè yo di 4 è, li sanble kouwè 4 è di maten. Bon, m pa menm di w sa. Depi w wè gon lè k rive bò zòn 2 zè, 3 zè, depi w vle karade kanpe la, ou pa ka moute anwo. Fò m bay verite a. Depi w vle karade, ou pa ka moute anwo. Zòn Taba bloke. Mèsi. E Delma bloke tou, wi, frè m. E pa blag, non. Kote sa prale? An fen kont, Nou p ap tèlman rete non, paske fò m ale. Egzakteman. M te kontan avèk ou jodi a, sa fè m yon plezi. E m gon enèji, tande, m gon enèji. M santi m fyè, m santi m kontan, paske m vle ede peyi m. M vle kanpe. M santi m kontan, m ap degaje de pawòl ki pou fòme pèp la, ki pou ede pèp la, mete l sou yon ray, pou chanje mantalite pèp la. Se mindset nou pou n chanje. Chanje mind nou, chanje ideyoloji nou, chanje pwen de vi nou, pou n renmen frè nou. Si m renmen w, m p ap fè w mal. Si m renmen w, m ap ret bò kote w, m ap ka viv avèk ou. La jalousie rend l'homme méchant. Jalouzi fè w pa vle wè frè w la, pa fè w pa vle wè sè w. Jalouzi rann ou kriyèl, rann ou kriminèl. Se vre. Men panse byen. Panse byen pou yon demen miyò. Panse byen pou yon chanjman. Sa fè m mal pou m wè kijan ti pèp la ap viv nan soufrans ke yo ye. Se pa blag non. Depi se volonte Bondye. E yo anvi viv, yo anvi viv. Ap gen yon chanjman. Jèn yo, jèn yo gen anpil fòs pou yo travay. Moun yo anvi viv. Yo pa kapab. M di sa ankò, si tout fwa sekrè ki kache nan gouvènman kote ke lè mesye yo rive anlè a, Ou retounen la ankò. Yo bliye tout sa yo te gen pou yo te fè a, m pa konn sa l ye a. M ba w sekrè a deja. M ba w sekrè a deja. Tande M ba w sekrè a deja. Lajan. Wi, si tout fwa sekrè sa a pa t la, an verite, se pou chak grenn Ayisyen ta miltimilyonè an Ayiti. Paske t ap gon sistèm pou sa. T ap gon sistèm ki kreye pou sa. Se pou chak grenn Ayisyen ta ka rich. C'est une belle déclaration. Tande, afè de koze timoun pa ka lekòl, gen yon pòsyon timoun, menm non yo, yo pa ka ekri. Menm non yo, menm non yo, yo pa ka ekri. Bagay sa t ap fini. Paske t ap gen yon sistèm ki la kote ke gouvènman an li sponsorize des écoles ki pèmèt ke timoun sa yo kapab al lekòl gratis ti cheri. Gratis ti cheri. E m sonje sa te konn fèt tou nan tan lontan gen kèk lekòl yo te konn bay kantin, sa yo rele kantin nan. Kantin popilè. Egzakteman. E pa kantin popilè non, kantin nan lekòl. Oh, kantin nan lekòl, wi, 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 se vre. Kantin nan lekòl. Sitou lekòl mè yo, lekòl sa yo te gratis, ya, te konn gen de kantin nan lekòl, e kote ke lekòl sa yo te gratis tou, kote ke moun pa t gen bezwen pou peye anyen, tou senpleman fè inifòm ti pitit ou, voye ti pitit ou lekòl, paske te genyen sponsor pou sa. Yo sponsorize, e leta, gouvènman sponsorize lekòl sa. Men lekòl sa yo, e pa leta vrèman non ki te konn sponsorize yo. Se de misyonè, wi, ki te konn sponsorize lekòl sa yo. Se de lekòl misyonè ki te konn sponsorize. Nou salye SKDM 98, 98. E si ou ta renmen fè yon entèvansyon, voye yon demann, n ap mete w anlè. E nou salye Anèt 509, si w ta renmen fè yon entèvansyon, e n ap mete ou anlè. Wi, lekòl sa yo te konn fè, yo te konn fè, yo te konn, alò, m te kapab di misyonè sa yo te konn sponsorize. Ok, li bezwen monte, alright, accept, accept. Oh. Talè, talè, ban m accept li. Ok, misyonè sa yo, ok. Li konekte. Hola, ok, nou salye ou, nou ap danse, wi, sou, nou salye ou, SKDM 98. Bienvenue, SKDM. Welcome. Ouais, SKDM 98, nou di ou bonswa. Wi, bonswa, mwen kontan wè ou. Wi, mwen kontan wè ou tou. Alò, nou t ap eksprime fristrasyon nou, jan nou santi nou, kote ke gen anpil nan nou ki ta renmen rantre nan peyi a, men nou pa kapab, mon frè, e ke, e nou ta renmen bay kout men pou bagay yo chanje. Se kòman nou ka fè sa? Kòman, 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 kòman? Alò, se sa nou t ap pataje ansanm. Alò, si toutfwa ou menm tou, ou ta renmen pataje kèk bagay tou ansanm avèk nou, mikwofòn nan ouvri a ou menm. Se pa sèlman bay kout men, men nou ta renmen antre nan batay Ariana rantre ladan l lan. Pou n sipòte chak Ayisyen. Met tèt nou ansanm. E pou Bondye ka ranje bagay yo pou nou. E nou pa ka fè anyen san Bondye. San Bondye se vanite. Tan n ap pèdi. Ou mèt ale, mon frè. Oh, m pa konnen si entènèt la, si se entènèt la ki Misye tonbe. Fèt, li tonbe. Revoye demann ankò pou mwen kapab mete ou. Paske ou tonbe, ok, m voye request pou ou. M voye l pou ou. M voye l pou ou. Li gen dwa okipe. Li ap travay tou. Oubyen tou, bon, m pa konnen. Ok, si toutfwa ou bezwen remonte, SKDM, jis voye demann ankò pou mwen, epi m ap mete w anlè, ok? Voye yon demann ankò pou mwen, epi m ap mete w anlè. Kèlkeswa moun ki ta renmen monte, nou salye Amona, Amona, si toutfwa ke ou ta renmen monte, ou ta renmen pale. Alò, sijè nou genyen, se n ap pale de sitiyasyon peyi, an, peyi Dayiti, kote ke nou wè yon van, yon van, e kòmsi yon van d'esplwa, e yon van de delivrans ki ta sanse vle soufle sou peyi an, e ke nou menm, lòske sa e finalize, nou menm nou ta renmen pou nou al pran souf nan peyi nou. Se sou sa n ap pale. Si toutfwa ou menm, e kòmsi nou santi nou anfème nan yon bokal, oubyen nou anfème anndan yon kay, kankou nou fini, paske, m se moun ki chak ane konn antre nan peyi a. Chak ane. Ya, chak ane. E mari m menm menm li se chak 3 mwa, chak 2 mwa. Chak 2 mwa, chak 3 mwa, chak 6 mwa, li Ayiti. Se ke viv yon fason konsa. Kote ke w ap fè dèzane ou pa kapab antre nan peyi w, li vrèman sakaje nou, vrèman maltrete nou. Li vrèman sakaje nou, maltrete nou. E epi tou, sa nou bezwen, se ki chanjman ke nou ka pote, wi. E nòmalman, mwen di ankò, si pa genyen jan de sistèm sa, chak grenn Ayisyen, jan m di deja, t ap genyen posiblite pou yo kapab manje e bwè nòmalman. T ap, menm jan m di w konsa ke m sonje gen kèk misyonè k konn mete ansanm, yo sponsorize lekòl timoun. E nan lekòl yo konn gen de kantin nan lekòl yo. Lè nou pale kantin nan, sa vle di ke anndan lekòl la, gen manje, yo bay manje nan lekòl la. Timoun sa manje nòmalman. E di ke lè timoun nan al lekòl la, manman l pa gen bezwen pou l enkyete l de manje, timoun nan pa manje. Timoun nan te gen dwa ale san manje nan lekòl la, li jwenn dejene, li jwenn manje midi, li jwenn manje maten, jwenn manje midi. Li jwenn manje maten, jwenn manje midi. Ki se te yon trè bèl inisyativ si toutfwa Leta ta kanpe pou l fè sponsorize jan de devlopman sa yo andedan peyi a. E sesi m pa ta renmen pou sa fèt sèlman e sèlman nan kapital la, men m ta renmen pou l fèt nan tout 10 depatman peyi a. Peyi a. Trè enpòtan. Paske lè l fèt nan tout 10 depatman peyi a, sa vin pèmèt ke vin pa vin gon bòykote, sa vin pèmèt ke moun nan pa vin santi ke kòmsi la li enferyè, gen yon depatman ki siperyè de yon lòt. Se bagay sa m bezwen kraze a. E m renmen jan Ariana te fè l la. E m renmen jan moun Okap te fè l la. Fason yo resevwa Ariana. Yo pa gade ke Ariana, paske Ariana soti Jakmèl, e piske se pa moun Okap, yo pa oblije resevwa. Yo resevwa Ariana paske se yon Ayisyèn li ye, k ap rantre an Ayiti. Kèlkanswa nan nenpòt depatman ke li desann nan, yo sipoze ba l menm akèy, e se sa yo te fè. Wanament resevwa l, Okap resevwa l. Gade, se paske l te ale vwayaje pi, kòmsi l te pran avyon pou l te antre Pòtoprens, ki fè tout lòt kote l pase pou Senmak te kap t ap resevwa, pou lòt kote yo pa te resevwa. Si se atè Ariana te pase, an verite, Ariana te gen dwa pran 3 jou pou l rive Pòtoprens. Paske lè l fin tonbe Okap, pou Ariana ta tonbe Latibonit, pou Latibonit ta tonbe resevwa, pou l ta tonbe Senmak, pou Senmak kòmanse resevwa, Gonayiv kòmanse resevwa, e pa blag. Èske w wè? Kounye a la, kraze mantalite kote ke, o depatman pa m, depatman pa m pi wo ke depatman pa w, tankou se lè yon moun soti Pòtoprens, ou santi w kòmsi ou santi w pi wo ke tout lòt depatman. What is that? No way, nou tout se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Gen yon moun ki vle monte? What's going on? Ok. Nou tout se Ayisyen. Pa gen kesyon de depatman pa m, depatman pa w, depatman pa w, depatman... E bon, Apot Kris ale, li tonbe, m pa konnen si se dichaj, telefòn li dichaj, men li tonbe. M pa konnen si, Apot Kris, si ou toujou live, e fè mwen siy, voye demand lan pou mwen, pou mwen remete w anlè ankò. Ok, ok. Pou mwen mete w anlè ankò. Ok. Ok. M voye demand lan pou ou, wi, m pa konnen si w wè l. I send you the request. Ok, I send you the request. M voye request la pou ou. Demand lan pou ou. Ok, m voye demand lan pou ou, m pa konn si w ka monte ou pa. Yes, alò se sa. Bon, kòm nou, ok, nou gen pou n ale tèmine, paske mwen, chak lè m di m pral tèmine, epi gen yon nich moun ki monte, epi bon, ki kenbe nou la, k fè nou pa ka tèmine. Bon, Apot Kris pa ka monte ankò. M voye demand lan pou li, m pa konnen kisa k fè l poko ka monte, l poko ka jwenn nou. But nou gen pou nou ale, I don't see it yet. Oh, ok. Oh, m byen voye l pou ou, wi. Ah, men ok, wi, request. Magnifique est le Seigneur. Alright, nou pral mete yon fen. Bon, apot Chris pa ka wè demand lan. Pral mete yon fen. Se te yon, ok, se te yon plezi. I don't see it yet. Yeah, anben, ou menm voye demand lan pou mwen, paske nou bezwen ale, e m ta renmen ke ou di yon dènye mo, m ta renmen ke ou bay yon ankourajman, ou bay yon solisyon a tout sa ke nou sot pale yo la. Si toutfwa ke ou pa ka wè demand mwen an, e voye demand pa w la pou mwen. Ok? Voye demand pa w la pou mwen e ke mwen menm m ap mete w. Voye demand pa w la, epi. Ok, voye demand pa w la pou mwen. Ale kote w wè ti tonton ki gen de ti tonton yo. Ok, let me see. All right. Ok, accept. Ok, m aksepte. Ok, ou mèt monte. All right. Nou gen pou nou ale. Ok, Apot Chris, you, Mwen la, mwen la. Yeah. Wi, nou gen pou nou ale, nou gen pou nou ale, n ap tèmine. Alò, m ta renmen ke ou di yon dènye mo oubyen ou pataje yon bagay avèk moun yo. E sa m ta renmen di, se ke se pou n pran desizyon. Paske lè w gen yon pitit ki gen pwoblèm, sa fè w mal. Lè yon manman gen yon pitit ki malad, pou wè kijan sa domine l, ba l pwoblèm. E menm jan ke manman ap fè tout sa l kapab pou l met pitit li a deyò. E menm jan pou nou menm Ayisyen k ap soufri lontan. Nou sot depi lè nou te sot an esklavaj an Afrik. Nèg Ginen, nèg Lago. Nou pase anpil mizè. Gen menm sa yo jete nan dlo. Nou te abò batiman, nou t ap vomi fyèl nou. Lè yo pa kapab ankò, yo disparèt, nou lage nou nan dlo. Men mesye, an nou tout kanpe pou nou di non a la vyolans an Ayiti. Pou nou di non a la kriminalite an Ayiti. Pou nou di non a la lenjistis k ap fèt an Ayiti. Nou bezwen jistis pou frè n ak sè nou yo. E pou nou di wi, nou bezwen chanjman. Mwen sèl pa ka fè l. You can't. Sè Rit pa ka fè l pou kont tèt li. Nope. Si w pa pale, Bondye ap fè wòch yo pale wi. Absolutely. Fò nou kapab di yon mo. Jounen jodi a, ki sa l ye? Nou pran yon desizyon pou Ayiti debloke. Nou pran yon desizyon pou nou mete Ayiti sou yon ray. M ap pale ak la nasyon, se nou pou fè l. Pèp ayisyen, se pou nou leve kanpe. Se pou nou chak di yon mo pou chanjman sa a ka vin sou yon ray. Pou l ka ateri. Pou l ka ateri. Mwen menm m ap fè pati pa m nan, mwen m fè pati pa w la. Se pa voye moute, se pa kritike. Nou tout gen dwa, paske se Ayisyen nou ye. Nou tout ka di yon mo, nou tout ka fè yon bagay. Nan domèn ou fò a, Fè l. Kreye, envante l, e degaje l, pataje l ak popilasyon an. L ap itil peyi w. Gen anpil nan nou m konnen ki gen gwo, gwo metye nan men nou. Nou aprann de gwo bagay k ap itil peyi a demen. Men pa kenbe l nan tèt ou sèlman. Pa kenbe l nan sèvo w sèlman. Pataje l ak ti frè w ak sè w yo. Lè konsa y a gen yon lavi miyò. Yo pa pral fè delenkan nan lari. Yo pa pral pran sa k pa pou yo. E sa k fè m ap toujou di, se nou k pou fè l. Si w renmen Ayisyen vre, si w renmen frè w ak sè w yo vre, fò w di monchè fò m fè yon bagay. Gen bagay mwen konnen m ka fè, m ap ede peyi m. jan m kapab la. Kèlkeswa sa w konnen an, pataje l avèk yon lòt frè w. Envèsti nan peyi w. Si w envèsti nan peyi w, demen, peyi a gon chanjman. E frè w ak sè w k ap viv nan lamizè, nan lapovrete, ka gon lavi miyò. M ankouraje nou fè efò. Efò fè viv, fon efò. Espwa fè viv. Fon efò. Se pou detèmine m ap fon bagay kanmenm pou peyi m. Amen. M ap fon bagay kanmenm pou peyi m. Kèlkeswa sa w ka fè a, fè l. E Bondye va beni w pou sa. Yon nonm ki pa ede fanmi l, li pi mal pase yon enfidèl. Ah, yeah, se sa Labib di. Li biblik. Li biblik. Li biblik sa m di a. Yon moun ki pa panse pou fanmi l, pou pèp li, li pi mal ke yon enfidèl. Enfidèl. Alò, ou pa ta vle yon enfidèl. Se pou, se sa k fè pou w ouvè bouch ou, wi. Gade, gade, m p ap di ti Ariana, gade Ariana. Sè Ariana pale. Yep. Lemond ebranle. Yep. Tout nasyon, tout nasyon an kanpe avè l. Ou wè, e ou menm si w pale. Egal, ou wè, ou konn sa m reyalize, ou wè lè Ayisyen gen volonte, yo ka fè. Enhen. Lè yo vle, yo kapab. Yo kapab. Yo kapab. M panse ke... Men se laperèz, wi. Se laperèz. Paske yo gon krent, yo pè. Yo panse, si yo pale, se nan politik yo ye, sa ka vin pi ta, pi tris, sa ka vin pi difisil pou yo. Si w pa dakò pou fè anyen pou peyi w, kiyès k ap fè l? M di nou sa deja, pa gen kenn etranje k pral vin ede w. No. Etranje pral mete w nan plis kawo, plis pwoblèm. Etranje a pa renmen w deja, se kraze l ap kraze w. Etranje a voye anpil lajan, e pa dezòd ki fèt. E pa nan plis kawo l mete nou la, nan plis pwoblèm li mete nou la. Men se nou, pèp ayisyen, ki pou pran konsyans. Mantalite nou dwe chanje. Nou dwe gen yon lòt pwen de vi pou nou renmen frè nou, renmen sè nou. Pi gwo kòmandman Jezi kite sou latè, aime ton prochain comme toi-même. Nou dwe gen renmen. Nou dwe gen inyon. L'union fait la force. Nou wè kijan nou ini nou, nou gon inyon. Nou mobilize, nou sipòte Ariana. Pou l te ka genyen House of Challenge jounen jodi a. Nou wè kijan, nou wè kijan pèp la rejwi. Tout Ayisyen nèt kanpe. Nou tout nèt met tèt nou ansanm. Se la menm choz. Se sa pou nou fè jounen jodi a. E pou nou toujou ap fè sa. Chak jou Bondye mete sou latè, se pou nou leve kanpe. Pou nou di non a medyokrite. Pou nou di non a kriz k ap pase anndan peyi a. Nou konn sa l ye deja. Nou viv li, nou ladan l, nou pa kapab ankò. E pou nou di nou bouke. Se pou nou kriye chanjman. Se pou nou rele pou chanjman. Se pou nou fè bri nan zòrèy yo pou yo tande nou. Paske nou se yon pèp wayal, nou se yon pèp aki. Nou se yon pèp ki chwazi. E Bondye renmen peyi Dayiti. Bondye renmen pèp ayisyen an. M ankouraje nou. Ann fokis sou pozitivite. Ann rete sou yon bòn ray. Yon jou, kon jodi a n a di, m te di nou sa, Ayiti gen pou l debloke. Ayiti gen pou l delivre. E Bondye ap mete Ayiti sou yon bon ray. Ayiti p ap peri, menm si l blayi sou do. Ayiti ap leve kanpe. Tout nasyon gen pou respekte Ayiti. Tout peyi nan lemonn antye gen pou respekte Ayiti ankò. La belle des Antilles, nou te ye. Amen. La belle des Antilles. Se pa yon blòf, se pa yon fab non, e konsa yo te rele nou. Se konsa yo te rele peyi sa. La belle des Antilles. Tout moun depi yo vin ladan, yo pa vle ale. Yo vle fè yon bagay ladan pou yo rete ladan. Men pitit pèp la, kijan fè se soufri n ap soufri sèlman? Kijan fè se mizè sèlman n ap pase ladan l? Pa blag non. Jounen jodi a, m dakò pou Ayiti soti nan sa l ye a. Se nou tout ki pou dakò sa. Se nou tout fò vle sa. Afè de negativite, pa pale mal de Ayiti ditou. Pa pale mal si w gon bagay pou di, di l pozitifman palan. Di Ayiti ap leve atè a. Ayiti ap sot nan sa l ye a. Ayiti ap sou yon bòn ray. Bondye ap beni Ayiti. Ayiti se yon peyi beni. Malgre tout sa k ap pase, m konnen, m konnen, m konnen nou konnen tout sa k ap pase an Ayiti. Tout kriminalite. Men Ayiti ap debloke kanmenm. Se enpòtan sa w di an, se vrèman enpòtan sa w di an, lè ou deklare pozitivite sou yon nasyon, nòmalman, li fè yon gran efè sou tout pèp lan, sou tout nasyon an nèt. Amèn. Donk, toutotan w ap deklare negativite, espri negatif lan se li k ap antre, espiri negatif lan se li k ap antre nan pèp lan. E se li k ap, espri negatif la, se li k ap manifeste tou. Se li k ap manifeste. Paske ou pa toujou tande ke, an nou pran egzanp Etazini, yo toujou di God bless America. Amen. God bless America. God bless America. Men pandan se tan, gen anpil nan nou, mantalite nou, se, oh, vye peyi sa, sa peyi a ofri m, sa peyi a bay, sa peyi a ofri m. An, se peyi a pral ofri, se ou k pou ofri peyi a. Ofri tèt ou yon bagay. Se ou pou ofri peyi a. Peyi a yon bagay. Pwodiksyon ke w ap fè a, li pral itil peyi a. Se pa peyi a ki pral ba, men se ou ki pral bay peyi a. E lè nou kòmanse sou lanse sa, kote ke nou chanje negativite nou an pozitivite, e nòmalman, n ap wè vrèman gran chanjman. Ou konnen fò nou ale, nou ta renmen rete plis toujou. Non, fò nou ale. Men nou p ap kapab. E pou yon lòt, m te ka di, yon lòt moman konsa ankò, n ap vini, selon dictée du Saint-Esprit, paske nou pa fè anyen san Bondye. Nou pa fè anyen san Bondye pou nou pa voye monte, pou nou pa jis aji sou lachè, men nou fè de choz kote ki sou la volonté de Dieu. E mwen priye ke Bondye pèmèt ke nou rete anba volonte li e li ede nou a jwenn chanjman sa ke nou atann depi lontan, ke n ap soufri pou li an e ke li rive ateri. E pa bliye, priye pou Ariana e priye pou chak ti jèn ki andan peyi a. Priye youn pou lòt. In fact, priye youn pou lòt. Priye youn pou lòt. Paske lè nou priye youn pou lòt, gen yon fòs ki makònen ansanm e li jete tout fòs negatif ki te kanpe kont nou an, epi nou menm pou nou kapab avanse. Priye youn pou lòt. Se pi bèl priyè, pi gwo priyè, pi powerful priyè, se priye youn pou lòt. Non sèlman priye pou Ariana, priye pou Abigaël osi, ki se yon jèn ti dam ki t ale nan konkou elokans an Frans e ki ganye osi. N ava priye pou de ti jèn sa yo. E se pa pou sèlman yo menm, paske gen d'autres jeunes k ap vini ankò. Li lè li tan pou nou rale yon souf pou jèn nou yo sispann montre nidite yo sou soso medya. Se yon wonte li ye pou w ap gade pou wè yon epidemi ti jèn se la pede foto devan yo ap pran lari, foto devan. Se sa sèlman ki t ap pwone. Se sa sèlman ki t ap pwone, foto devan pran lari, woy, foto devan pran lari. What is that? Kisa sa ye? E se sa fè m kontan sa Ariana pote, m te kapab di gran van chanjman sa, ensi ke Abigaël. Kounya ti jèn yo kounya la pral swiv tras sa olye de se yon kesyon de sèks, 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 sèks. Se sa yo pale kounya. Ki te nan tèt ti jèn yo, se sèks sèlman ki te nan tèt ti jèn yo. Alkòhòl, sèks. Rezon ki fè alkòhòl, sèks te nan tèt yo, se paske nòmalman vin gon strès nan kò yo, pa konn sa pou yo fè. Paske gon trauma, on twomatism ki vini nan jèn nan, paske nòmalman yo pa ka sòti. Imajine w sou katye an la, ou pa ka fè de pa sou katye, ou oblije rete anndan kay. E kankou Ayiti, moun yo nan konfinman oubyen nan karantèn, e pou yon bon long peryòd de tan san ke yo pa konn kilè y ap sòti nan karantèn sa. Amèn, wi. San ke yo pa konnen kilè y ap sòti. Enben, yon bagay konsa, nòmalman, kisa k ap nan tèt ti jèn nan, se distraksyon, jis pou l ka bliye pwoblèm peyi an, pou l ka sòti pase trauma. E sa fè w wè, pil devan ti medam yo ap pede pran lari, e ti mesye ap e fòse yo pou yo fè jan de bagay sa yo. Nòmalman, priye pou lajenès. Priye pou moun ki aktyèl yo la, ki nan gouvènman an, pou yo kapab pran yon konsyans, paske se Bondye k konn voye van de delivrans, pou van de delivrans sa ka soufle sou Ayiti, e ke pou tout moun ansanm pran konsyans. Amen. E konsa, na va bati yon Ayiti pozitif avèk yon gran vizyon pou nou avanse e pou tout bagay chanje, pou nou sòti dan lawont sa ke nou ye a, pou nou sòti dan lawont sa ke nou ye a. All right. M ta vle priye, m ta vle priye pou peyi Dayiti. Ou mèt fè sa. M ta vle priye pou jenès la tou. Ou mèt fè sa. Paske timoun jodi, granmoun demen. Demen. Se jenès la k pral vin pran larelèv. Egzakteman, ou mèt fè sa. Nou bezwen jenès la. E m vle priye Bondye, Papa nou ki nan syèl la, mèsi pou dèske ou deja debloke Ayiti. Amen. Paske ou deja mete Ayiti sou yon ray jounen jodi a. Mwen deklare l, mwen pwoklare l dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se sèl ou menm ki ka fè sa pou nou. Se sèl ou menm ki ka ban nou yon chans, Senyè. Nou kwè nan pawòl ou. Paske pawòl Bondye se wi, amèn. Nou leve peyi Dayiti nan men w. Nou leve gouvènman an nan men w. Nou leve tout moun k ap travay nan gouvènman peyi Dayiti jounen jodi a nan men w. Antre nan mantalite lidè yo, nan palman an. Touche palmantè yo. Touche chak grenn ladan yo, Senyè. Ba yo yon vizyon pou chanjman peyi Dayiti. E m konnen Letènèl ou ka antre nan mantalite chak grenn lidè ki reprezante Ayiti, k ap fè yon travay an Ayiti. Pa kite l fè travay la pou lajan, men fè l pou patri l, paske l renmen peyi l. Jezi. Mete espri dentèlijans nan tèt yo. Ba yo bon konprann, ba yo sajès, ba yo imilite. Paske se nou menm ki pou chanje peyi a, Senyè. Nou bezwen w pou ede nou. Ban nou estrateji. Ban nou pawòl. Ban nou bon konprann. Ban nou lisidite, ban nou klèvwayans, Senyè. Pou nou kapab mete e pèp la, pou nou kapab mete peyi a sou yon bon ray. Pou kapab gen yon solidarite, yon tèt ansanm. Pou n soti nan kawo n ye a, Senyè. Mwen mande w sa paske w se Bondye. Paske pawòl ou se wi, amèn. Ou di tout sa nou mande w nan non Jezi w ap fè l pou nou. Mwen mande w pou w retire Ayiti nan sa l ye a. Mwen mande w pou yon chanjman total, kapital, radikal pou peyi Dayiti. Mwen mande w, Senyè, leve Ayiti. Mete Ayiti kanpe sou de pye militè l. Di yon mo pou peyi Dayiti, Senyè. Priyè sa a, m deklare ke l efektiv. Pou l fè efè. Senyè, pase nan tout peyi a. Antre nan tèt tout lidè nan depatman yo. Touche yo. Tout pèp la k ap soufri a, Bondye. Lè a rive. Gen espwa pou chanjman peyi Dayiti. Mande w Senyè, tout jenès la. Tout jèn yo, tout jenès la ki an Ayiti a, m priye pou yo. Ke etwal ou briye sou yo. Ke solèy la leve sou yo. Ke solèy la leve pou Ayiti. Ayiti pral gen yon lòt imaj atravè lemonn antye. Lemonn pral renmen Ayiti. Lemonn pral renmen wè Ayiti. Lemonn pral gen bezwen Ayiti. Mwen priye w, Senyè, paske ni nou bon, ni nou diy. Mwen priye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa, preche Sovè ki pi dous pase yo tout. Jodi a, m lage Ayiti nan men w. Jodi a, m kite Ayiti nan men w. Ayiti se yon peyi beni. Ayiti se yon peyi beni. Ayiti se yon peyi beni. Ayiti se yon peyi pwospere. Ayiti se yon peyi pwospere. Ayiti, tout pèp ayisyen ap pwospere. Mwen deklare yon benediksyon espesyal sou tout jenn, sou tout jenès an Ayiti. M deklare yon deblokaj pou peyi Dayiti. M deklare ke Sentespri debloke Ayiti. Mwen lanse Sentespri de Dye sou Ayiti. Mwen deklare lavi. Mwen deklare, alelouya, viktwa pou Ayiti. M deklare viktwa o non de Jezi. M deklare, alelouya, viktwa o non de Jezi. M deklare deblokaj o non de Jezi. M deklare libète o non de Jezi. M deklare chanjman o non de Jezi pou peyi Dayiti. Nou soufri twòp, nou pa kapab ankò, Senyè. Senyè, di yon mo pou peyi Dayiti. Jounen an n ap kriye nan pye w, n ap rele w, nou pa kapab ankò. Senyè, fè yon bagay pou nou. Pèp Izrayèl te peche. Yo te elwanye w, yo te kouri, yo t al sèvi zidòl. Apre sa, yo te mande w padon pou sa yo te fè a. Yo te vin met ajenou nan pye w. Ou te padone yo, paske w renmen yo. Se ou ki kreye nou, se ou ki mèt lavi a. Di yon mo pou nou, Senyè. Pale pou nou, Senyè. O, ouvè pòt delivrans pou Ayiti. Alelouya, lè a rive. Jezi di yon mo, Papa, Bondye ki nan syèl la. Gen tout pouvwa. Men Bondye sou Ayiti. E men Bondye kontre tout ènmi Ayiti yo, dans le nom de Jésus. Mwen lage yon benediksyon Abraham sou Ayiti. O non de Jezi, Ayiti se yon pèp ki beni. Peyi Dayiti, alelouya. Pèp ayisyen se yon pèp ki beni. M deklare yon chanjman. In Jesus name, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Senyè, touche chak grenn Ayisyen. Ba yo yon mantalite lanmou. Ba yo yon mantalite renmen youn pou lòt. Fè yo renmen frè yo. Retire tout espri rayisman nan kè yo. Retire tout espri jalouzi. Retire tout espri rankin nan kè yo. Retire tout espri enjistis. Retire tout espri malfektè. Retire tout espri move je. Retire tout espri rayisab. Paske tout sa yo nan Satan l soti. Jounen jodi a n ap kriye, n ap rele pou Ayiti. Senyè, di yon mo pou nou, nou pa kapab ankò. Retire Ayiti nan sa l ye a. Senyè, pale pou nou konn pale. Nou renmen w, nou adore w, nou ba w glwa, nou ba w louwanj, nou ba w lonè ke ou menm sèl merite. M deklare peyi Dayiti nan men Bondye. Apre de jodi, Ayiti pral sou yon bon ray. Bagay yo pral chanje pou peyi Dayiti. Etanke òm de Dye, mwen deklare l. Etanke apot, Doktè Cadet Francy, m deklare l sou Ayiti. M deklare yon chanjman radikal, total, kapital pou Ayiti. M deklare pou peyi a lib pou moun ka mache lè yo vle sou Ayiti. M deklare tout sa ki opoze Ayiti avanse, se pou yo tonbe. Se pou bay peyi yon chans. O non de Jezi. Senyè, mwen priye w, se pa paske nou ni nou bon, ni nou diy. Mwen priye w nan non Papa ak Pitit ak Espri Sen an. Amèn. Amen. Ke Bondye beni peyi Dayiti. Amen and amen. Bondye beni ou, Apot Chris. Thank you. Mwen te kontan, mwen te kontan genyen ou aswè a nan live la. Kèlkanswa nan lè moun yo ap pral gade. Ke le Saint-Esprit de Dieu kontinyèlman ba ou fòs sa, amen, e angouman sa, amen, pou kapab reveye sila yo ki nan somèy. Amen. M anvi di yon bagay, m anvi di yon bagay. M ta renmen chak mwa, ou chak 3 semèn pou n fè yon live konsa. Ok, pou n ankouraje pèp la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Paske m santi fò n fè yon bagay. Ok. Nou pa konn konbyen milyon moun k ap tande nou. Konbyen Ayisyen ki nan tout peyi nan mond lan k ap tande nou. E y ap pran konsyans. E mantalite yo ap chanje. Egzakteman. Paske pawòl gen pisans. Lavi e lamò soti nan bouch ou, nan sa w ap di. Egzakteman. Paske sa n ap di, n ap preche pozitivite, n ap preche chanjman, n ap preche espwa. Amen. Pou peyi a ka soti nan sa l ye a. Mwen te kwè si nou rete nan priyè, lapriyè chanje tout bagay. Lapriyè ka ba ou. Amen. Lapriyè chanje tout bagay. Amen, wi. Lè chemen an sanble two long, pa bliye priye. All right, nou pral nan mete fen, nan mete fen. Se chak, n ap priye Bondye sou sa e ke lè li ban nou posibilite, an, epi n ap lanse, paske nou pa renmen fè anyen san Bondye. N ap lanse, amen, lòske, amen, Bondye nou, Bondye di nou lanse. Amen. Paske nou pa fè afè, nou pa fè anyen pou Non, nou pa fè anyen san Bondye. Hi, Colin. Nou pa fè anyen san Bondye. God bless you. Nou pa fè anyen san Bondye. Bon, Kaline rive nan moman kote ke nou pral tèmine. Kaline, ou vin byen ta, ou vin twò ta. But m kontan wè w, ok? Yeah, nou kontan wè w, nou kontan wè w, nou kontan wè w. Bon, ou monte twò ta, kòman ou fè jwenn live la ta konsa, hein? Bon, se lè nou prale a, wi. You should have come early. Ok, exactly. God, ou te dwe vin pi bonè, ma sè. We love you. Ok, ma sè Carline. Hi, Carline. God bless you, my love. Nou t ap pale de kijan Ayiti kapab soti nan sa l ye a. Nou t ap pale de Ayiti, nou t ap pale. Was talking about our country, for what Haiti is going through for many years. So we're talking about change. Ok. Yes. All right, all right, Carline. We gotta go, we gotta go, guys. I gotta go. Next time, okay? Next time. M p ap ka rete, May God bless you guys. God bless you all. Thank you. I love you all. Amen. May the favor of God be upon you. M apresye nou. M ap priye pou peyi a, m ap priye pou nou. E Bondye va beni nou. Pase yon bòn sware ak Jezi. Amen. Rete fidèl ak Dye. Thank you. Thank you, Carline. Ti kou atire a la glwa de Dye. Bondye beni nou. Amen. Bay Bondye lavi w. Fanes. Pa gen tan ankò. Frè Fanes, God bless you. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Amen. Ou konn konbe w gen, ou pa konn konbe w rete. Se sa, se sa, vrèman. M ale. Mete Bondye nan lavi nou, si nou poko genyen l, ok? Yes, yes. Bondye beni nou, a la pwochèn. I love you all. Nou fini, nou la lontan, nou la yon bon ti kou tan. Fòk nou ale. Bondye beni nou, a la pwochèn. Se te avèk nou, Sè Ruth et Pastè Cadet. God bless you all. God bless you all. Bondye beni nou. Yon lòt fwa ankò. Mèsi anpil, Doktè Cadet, ke Bondye kouvri w anba pwoteksyon divin li, e m deklare pwoteksyon divin pou.